Men kòm pitit Desalin, se yon devwa pou nou entèveni. Paske Leta ban nou otorizasyon pou nou fonksyone, o pwen ke nou te prezante 2 kandida nan dènye eleksyon ki pase yo. E nou tout nou konnen kandida pitit Desalin nan se li ki te dwe gen eleksyon. Pèp la reziste, e sa vin ranfòse nan devwa ke nou genyen an. E yo ban nou yon pèmi de fonksyonman, pèmi de fonksyonman sa a, Leta te gen dwa retire l nenpòt ki lè. Donk pa konsekan, il est de notre devoir, kòm Ayisyen e kòm aktè politik, pou n di nou pa dakò ak jan Martelly chwazi pou li, alò Martelly ak tout ekip li an, chwazi pou yo likide Lagonav nan jan yo likide l la. M konprann sa wi, sa di tou ke pèp la sipoze aprann ki moun ou dwe bay jere yon peyi. Menm jan Martelly te soti pou l te fè yon eleksyon uninominal pou l met Jovenel prezidan, sa vin ranfòse nan konviksyon m pou di ke nèg yo gen de bagay grav yo fè nan peyi an ki fè ke kèlkeswa jan l ye a li te vle fò Jovenel prezidan kanmenm. Erezman pèp la t ap veye e nou anpeche e yo menm, e Core Group la, e lòt moun ki nan oligarchi an, pèp la te reziste. Donk, pa konsekan, pwojè Lagonav la, si nou pa kont yon pwojè yon sant finansye a Lagonav. Sepandan, fò ke popilasyon an okouran, fò ke Leta bay dwa a gouvènman an. Gouvènman se pa Leta. Leta konpoze de moun yo, e answit genyen legzekitif, le parleman e le jidisyè. Martelly entèveni pou kò l, tankou jan yo fè yon bann dezòd nan peyi a. E sa k fè 1, lè nou pran pouvwa avèk Moïse Jean Charles kòm prezidan, n a pral kontinye kesyone chak sa Martelly poze kòm aksyon anndan peyi a. Paske peyi a se pa pou yo. Se vre, m konnen Desalin mouri pou sa. E lè n chwazi rele tèt nou pitit Desalin, se pa pa aza. Paske Desalin te di li, gen yon seri de moun nan peyi a ki soti ann Afrik, ki pa t gen byen pou yo, anben, si gen de moun ki kwè yo se pitit ansyen afranchi e yo kwè peyi a se pou yo, nou di yo non. E pèp la prè e vijilan tou. Donk, pou kesyon Lagonav la, nou pa kont devlopman anndan Lagonav. Nou pa kont yon pwojè finansye. Men ou pa pral di w pran 100 kilomèt kare avèk de moun ki te abite sou yo, yo pa t gen dwa pou yo pwopriyetè, epi dè etranje ki ap vini nou pa konn kote y ap soti, otomatikman yo pwopriyetè. Se tankou m ta di w yo sakrifye Desalin yon lòt fwa ankò. E nou di non! Nou, pitit Desalin, mwen kòm Ayisyen, nou tout moun kòm pitit Desalin, nou deside ede moun Lagonav. E se yon responsablite. Se yon devwa moun Lagonav. Nou mèt konte sou pitit Desalin. Kote nou ye a, fò nou kòmanse goumen pou tout kote Martelly fè dezòd, kit se kote li bay pou yo fè jaden bannann, fò n al kesyone yo, kit se kote yo fè tout lòt kalite dezòd, kantite moun yo asasine tou, nou konnen, pou yo pran byen yo pou o nivo de Pòtoprens. Tout sa yo merite kesyonman. Donk, anndan Pitit Desalin, nou di peyi a, nou di moun Lagonav, fòk nou leve kanpe pou n di nou p ap aksepte l, dayè l p ap pase tou. Dayè gouvènman, dènyè fwa ke m te rankontre ak prezidan Privè, li mete on ola, on tenpo sou sa, paske gouvènman sa a k ap likide afè kouran te gen 2 milyon dola ameriken ke l ta pral bay, oubyen tèm teknik la fasil, li ta pral bay pou kesyon sa a, donk li kanpe. Men nou nan Pitit Desalin, nou di peyi a. Jan Prezidan Moïse toujou di sa, nou pap kite yo vin pran richès yo ba gran nèg nan peyi a, yo ba gran nèg ki sot aletranje pou anpeche ke nou menm nou benefisye de richès sa yo. Donk, a bon entendeur, salut, batay la li lanse e n ap goumen jiskobou. Mèsi.